fè lontan nou pa wè, jodi a Rosie antre lakay nou avèk yon lòt ti videyo. Videyo jodi a mes amours, se kote m pral montre w kòman ou kapab fè yon lwil òganik natirèl 100% pou cheve w, li bon pou po kò w tou. Ou menm ou wè ou mèt pase krèm, pye w toujou blanch, kò w ap depaye li toujou blanch, lwil sa ap itil ou pou w kapab itilize kò w. Lwil sa si w vle sèvi l pou po w, ou kapab melanje l avèk krèm epi ou pase l oubyen ou pase sèlman lwil la sou ou, l ap ede w. Mes amours, mwen pote videyo a trè senp pou nou, fason ke ou kapab fè lwil la byen rapid, pandan ke lwil la ap bouyi, epi ou menm w ap regle tout sa ou gen pou fè mes amours. Jan nou ka wè a, lwil jodi a mwen pote pou nou an, se purement òganik lwil ki rele sitwon, pèsi, li genyen jiwòf ladan tou mes amours, epi yo bon anpil pou cheve mes amours, nou ka wè kòman lwil la transfòme. Lè ou fin fè lwil la, kite l chita pou yon bon 10 a 15 minit atè mes amours, pou li ka byen pran kò li. Epi tou ou kapab grese tras tèt ou, ou menm ki genyen kap nan cheve w, ou menm cheve w ap fè chit, ou kapab grese yo. Lwil sa nou wè mwen mete atè a la premyèman lan, se lwil sa li bon anpil, ou menm si gen bò lakay ou kapab sèvi li, men konsa tou ou kapab mikse li pou sèvi li, li bon anpil mes amours. Mwen genyen lwil oliv mwen sa, li genyen zaboka ladan l, epi li make òganik 100% pou cheve, pou skin. Sa vle di sa lwil sa ou ka pase l sou ou, ou ka pase l sou po kò w, ou ka pase l nan tras tèt ou. Mwen genyen jiwòf mwen ki bon anpil pou cheve, e se konsa mes amours, nou pral wè kòman tout bagay ye mes amours. E mwen gen yon chodyè sou dife an, resipyan an gen dlo ladan l k ap cho, k ap bouyi, paske fò dlo a bouyi, lè m fin mete tout bagay trè izi pou mwen mete li bouyi ladan mes amours. Mwen kontan wè nou anpil e m ap pwofite salye tout nouvo abòne m yo, tout ansyen abòne m yo ki pa janm lage Rosie yon may. Rosie la mes amours, li renmen nou anpil. Pa bliye thumbs up avèk videyo sa, pa bliye mete yon like anba videyo an, kite yon kòmantè. Mes amours, sitwon wouj jòn sa bon anpil. Si ou gen lòt sitwon ou kapab fè l tou, men sitwon jòn sa mes amours, ou kapab fè li avè l. Tout bagay mwen lave deja, se sèlman m ap prepare yo, depoze yo mes amours, pou tout bagay fini. Nou kapab wè kijan m ap itilize yo. E kounye a la mwen fin lave sitwon an, mwen kale sitwon an, mwen pa pran dlo sitwon an, mwen ap sèvi po sitwon an mes amours. Lwil la p ap genyen dlo ladan l. Kenpòt sa ou lave, dry li. Nou kapab wè tout bagay mwen dry. Rezon paske lè m fin lave yo, mwen dry yo pou mwen kapab fè lwil mwen byen bon mes amours. Ok cheri m yo, pa bliye like, share, kite yon kòmantè pa rapò avèk videyo an mes amours. E kounye a la, mwen vide yon scoop lwil oliv ladan, e mwen pral vide ti lwil mwen tou. Lwil sa w ap jwenn li nan Walmart, w ap jwenn li nan Publix. Si ou gen store ayisyen bò lakay ou, w ap jwenn yo ladan tou mes amours. Li vrèman bon pou cheve w, ou kapab itilize li tou pou skin ou tou mes amours. Fè melanj sa konsa pou timoun yo, pou ou menm ki genyen skin ou k ap pete, pou ou menm ki genyen bò tèt ou k ap manje, oubyen ou kapab penyen cheve a ti très tou, ou fè li pou itilize nan po tèt ou pou ede ou avanse avèk cheve a. Paske nou konnen tout fi renmen cheve mes amours. Pa E se konsa mes amours, mwen t ap vide lwil la, nou kapab wè lwil la fini, li byen bèl, mwen pran pasyans pou m vide l, paske aparèy mwen konn vide lwil yo, resipyan an mwen pa wè li, men guys, make sure nou kite lwil la chita, jan m di nou an pou l frèt avan. Se konsa lwil la fini, mèsi anpil avèk ou menm ki te pran tan w pou gade m, pa bliye like, fè pati fanmi Rosie, mwen renmen nou anpil, bye bye!